Fondasyon Digicel rive Javèl. Nou nan komin Ansavo, nan katye jeneral Haïti Terre de Rêve. Youn pami finalis nan twazyèm edisyon Konbit pou Chanjman Fondasyon Digicel la. Kote nou vin gade ki enpak pwojè sa a genyen sou lavi moun ki nan kominote a. Anndan Javèl kote nou ye la, se yon veritab soulajman boutik la pote pou moun nan zòn nan. Moun yo p ap bezwen deplase pou al achte semans tankou chou, kawòt, piman, pwavon ankò. Non sèlman yo p ap bezwen deplase al lwen, men y ap jwenn semans yo pi pre e y ap fè plis ekonomi. Haïti Terre de Rêve ak tout moun nan komin nan ap toujou rekonesan anvè Fondasyon Digicel paske li panse ak nou e pou nou malgre jis kote nou ye la. Se te toujou yon pakèt traka pou nou menm abitan nan zòn nan. Lè pou n te jwenn kèk pwodui ak materyèl pou n flite jaden yo. Lontan nou te konn bat yon kantite wout pou n desann Fondènèg pou n al achte pwodui sa yo. Anpil fwa nou konn fè kòmand pwodui sa yo, anpil tan konn pase machin nan poko ka rive avèk pwodui yo. Ak boutik sa ki gen nan Javèl la, pwoblèm sa yo rezoud yon fwa pou tout. Enplantasyon boutik entran agrikòl sa anndan mache Javèl la pote yon kokennchenn soulajman pou kiltivatè ak kiltivatris yo, non sèlman nan tèt yo, nan pye ak nan pòch yo. Yo vin gen mwens kalkil, yo mache mwens e yo fè mwens depans. Pou tout rezon sa yo, Fondasyon Digicel vle kontinye travay pou n bay tout moun yon chans.